E sa depann de lè w ap gade videyo sa a. E m panse w ka wè kiyès sa se pwodiktè pa w la, Jeff Anevil e Jeff Production. E pou Limyè Wouj TV, nou gen yon feyton k ap mache sou kanal la ki se Enfidelite m ki echwe m. Enfidelite m ki echwe m e rive nan 4 e nou te fè yon ti kanpe, paske pa bliye randevou a se chak madi swa e nan 8 è, konsa tou sa ka rive avan 8 è a nou lage l pou paske nou konnen w ap tann li. E nou te fè yon ti kanpe madi pase w pa t la e nou pa t lage l. E jodi a la se nan tounaj ke nou ye la e tout lòt moun yo avè m tou. E si nou vle, e kameramann nan kapab pèmèt ke nou wè e tout lòt moun yo. E kapab pèmèt nou wè tout lòt moun yo, se prepare n ap prepare, nou sou preparasyon, paske nou konnen ke w ap tann, nou konnen ke w ap tann nimewo 5 lan, nou pa ka pa lage l pou ou. E lòt bagay m ap di nou tou, ou menm k ap gade e ti bout videyo sa, si w gentan abòne sou kanal la, pa neglije pataje l avèk zanmi pa w, kèlkeswa kote l ye nan mond lan, di l e abòne avèk kanal la e kontinye pataje l e pou n kapab rive pi lwen konsa. E n ap genyen plis anvi, plis kouraj e pou n ka toujou sakrifye vi nou, travay pou ou, pou n toujou pote plis plezi lakay ou. E ebyen, nou espere ke rete pozitif pou madi k ap vini, paske se sa n ap fè pou ou la, se travay n ap travay. E bagay yo, dèfwa, yo mande anpil sakrifis, e dèfwa tan pa bò isi, nou menm k ap viv nan peyi etranje, sa konn yon ti jan ra pou nou, konprann, pou n gen tan pou n pwodui pou ou, men sa pa anpeche ke nou sakrifye vi nou. E nou espere n ap lage, nou espere ke ou menm, e w ap gen chans pou te kapab jwenn 2 feyton nan semèn k ap vini an, k ap nimewo 5 lan avèk nimewo 6 lan. M vle w ret pozitif, kèlkeswa jan sa ye, n ap sakrifye vi nou, aswè nou pito pa dòmi, e pou n rann ou gade nimewo 5 la, nimewo 6 la. M panse ke w ap abòne. Abòne! Pa bliye abòne.